Ok, Ougan Lolo, yon egzanp, dosye mare fanm nan, yon fanm ki bezwen mare yon gason, yon gason ki bezwen mare yon fanm, èske sa reyiste? Bon bagay yo byen, Ougan Lolo. Zanmi m ap di w. Paske nou konn vodou a rejiste, nou konn vodou a gen ladan l. Ban m di w yon bagay. Mare fanm se yon dosye, se yon bagay, se yon jwèt li ye. Konprann? Bon, m pral ba w yon sekrè la. M pral ba w yon sekrè. M ap bay sekrè sa pou tout moun. Ok. Yon fanm ki gen mari l nan kay li. M ap bay sekrè sa pou li. Ok. Lè w ap bay mari w manje, pa ba l manje sou tab, ba l manje sou kabann nan. Epi tounen kraze m. Depi w ba l manje sou kabann nan, lè w pot manje a ba li sou kabann nan pandan l kouche sou kabann nan. Li mèt rive nenpòt kote. Se pou l tounen. Li pa ka kite kay la. Sa se yon sekrè. Sa se yon sekrè m ba ou la zanmi m. Zanmi m ap di w sa se yon jwèt li ye. Sa non, m pa t konn sa. Sa se yon jwèt li ye. Nèg la kite w gen, nèg la kite w renmen nèg la. Depi w rele m 3 jou, se pou nèg sa tounen anba vant ou jan w bezwen l. Fanm nan kite w bezwen l 3 jou. Konprann? Monchè, e jan m ap gade deyò a la, m wè plizyè moun chita deyò a la. E moun ki vin travay Ougan Lolo? Se konsa lakou m ye. Men e de machin sa yo ki deyò a, machin ou pa w yo ye? Zanmi m ap di w. M pa renmen fè djòlè, montre machin mwen, sa m gen, ou konprann? E si m ta ba w istwa machin sa, machin sa yo mwen menm, se wè m wè machin ap vini sot lòt bò, m pa konn anyen. Monchè, m p ap ba w manti, m p ap ba w manti. Se wè m wè machin ap vini, chenn lon ap vini, tout bagay ap vini. M pa renmen, zanmi, m se sèl ougan ou p ap fasil wè machin mwen sou rezo, paske m pa renmen fè l, mwen se yon djòl, m pa renmen fè djòlè sa, konprann? Ok, mwen m p ap ba w manti, anvan m rive la a, m mennen kèk ti ankèt sou ou menm wi, paske yo montre m yon kay 6 etaj m wè la, yo di m se pou ou. Monchè, ban m di w, nou pa renmen fè djòlè. Èske kay sa a se vre pou ou? Se moun ki vin, gade. Wi, paske yo di m fè yon moun ou te fè yon travay. Rezilta m bay, se li menm ki ka, se rezilta m bay zanmi m, ou konprann? Ok. Se sa, sa vle di sa k rezilta a. Ou imajine w, ou di w bòkò, ou gen kòb, w ap bay kòb. Pou pòv, pou menm, gade. Se sa k fè nou menm nou pa fè djòlè, montre bagay, pa konsa. Men jan m wè la, Ougan Lolo, gèlè, m ap soti la, m p ap soti a pòch mwen a vid. Zanmi, se lakay Ougan Lolo ye, tande. A wi, pa gen pwoblèm non. Gade, m ap di w, moun vin kote nou tout kote. Malere bezwen peye kay li rele nou. Lekòl pitit pou peye yo rele nou, konprann? Wi, paske m pran nouvèl sa, ou bay yon pil nou ede anpil moun. Ou bay yon pil moun sèvis. Nou bay anpil èd, ou konprann sa m vle di w la, nou ede anpil moun. Ou tou bezwen yon kondisyon lajan pou lajan, boul valè sou sakrifis, ou konnen, kontakte nou. Sèlman sèl bagay, gen anpil nèg k ap pran non ougan Lolo, k ap fè yon seri de bagay avè l. Lè yon moun bezwen nou, rele nou sou apèl videyo pou wè moun w ap pale avè a, dakò? Ok, men èske ou gen yon nimewo pèsonèl ou ka kite? Zanmi, m gen yon nimewo telefòn pou moun yo kontakte w. Dirèkteman. Nimewo telefòn nan se 809 776 86 43. Repete l ankò. 809 876 86 43. Bon, mezanmi nou. Se sèl nimewo sa ougan Lolo gen, rele l sou apèl videyo lè w ap pale pou wè ki moun k ap pale avè w. Ok. Nenpòt peyi ou ye, rele m. Madanm ou kite w rele m. Mezanmi gen. Ou travay kay yon bòkò k bloke rele m. Ou bezwen boul wòlèt rele m. Yon sakrifis rele m. Sèlman sakrifis la fòk moun nan antò. Depi l pa antò l p ap pase. Li p ap pase. Non, ou pale klè. Ou bloke nan tout pwogram Biden, ou bloke ou pa ka jwenn rezidans, rele m. Rele Ougan Lolo. Rele m. Mezanmi, nou menm nou konnen byen ke mwen sa m pote sou rezo a, si ougan se pa yon ougan ki bay bon sèvis, se pa yon ougan ki travay tout bon vre, ki ka bay rezilta, nou pa rive lakay li. Lè w wè nou resi rive kay yon bòkò, se paske nou konn bòkò sa li gen anba men l, e li bay bon sèvis paske nou pa pote bagay ki pa bon sou rezo a e pou moun yo. Mezanmi Ougan Lolo, bon, se yon reyèl plezi pou m te nan lakou a la, pou m te vin fè ti pale sa avè w. E monchè m kontan anpil e m ta renmen retounen yon dezyèm fwa ankò. Ok? Ebyen gason pa gen pwoblèm. E lakou a pou ou. E nenpòt lè w vle vini, n ap tann ou pitit gason. Anben pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, mèsi anpil. Ayibobo. Ok, ok.